Bolívar Clermeus, Unión en Cristo, cantando la grandeza del Señor para siempre. Solamente en ti que yo confío, tú eres el Alfa y el Omega. Solamente en ti que yo confío, tú eres el Alfa y el Omega. Tú eres el Alfa y el Omega. Tú eres el Alfa y el Omega. Cuando estaba en el mundo, estaba perdido, fuiste a buscar, me trae la luz. Bon, mwen pase di nou, nou konnen Komedyen Talan pote 2 pwojè pou nou chak semèn, ki se Pouvwa Bondye Pi Fò avèk Eritaj Pa M. 2 pwojè sa yo gen anpil leson nan yo, anpil bèl travay, ou menm ki se levanjil, ki pa levanjil, gen anpil egzanp nan Pouvwa Bondye Pi Fò a. Se 2 fòs k ap goumen. Mwen envite w al gade travay sa yo, gade Eritaj Pa m, gade Pouvwa Bondye Pi Fò, 2 travay sa yo n ap pote yo ba w chak semèn, nou p ap kite w soufri. Nou p ap kite w soufri, envite zanmi w, envite timoun ou, envite antouraj ou, tout kòkòdaj ou, ale sou chanèl Komedyen Talan, al abòne pa pakèt. Ale, al abòne pa pakèt, abòne, abòne, abòne. Abòne pa pakèt, envite zanmi w. Pa bliye, la n ap prezante w telefòn, ou menm ki gen telefòn, ki bezwen ranje, ou bezwen ranje table, ou bezwen ranje kèlkeswa sa ki nan telefòn, posib, konpitadò, kèlkeswa sa ou gen ou bezwen achte, telefòn ou, gen pantaj la ki kraze, w ap vin la y ap ba w bon sèvis. Vin de kay la, y ap ba w bon sèvis. Kèlkeswa sa l genyen an, w ap tcheke, w ap rele nan nimewo sa, 829 325 92 34. Bon sèvis, sèvis a domisilye. Vini la, tout travay ou bezwen la, ou bezwen debloke, ou bezwen debloke telefòn ou epi pran lòt ti, ou bezwen fè kèlkeswa travay nan telefòn nan, y ap ba w bon sèvis la, bon bagay, agogo. Ou mèt vini la, rele Lolo nan nimewo sa m ba w la, 829 325 92 34. Pa bliye, al abòne, pa pakèt. Na wè. Sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon. Cheri a vin pale w. M gon lòt pawòl pou m di w. Non mesye, ou kanpe m twòp nan wout non mesye. Sa pi bon, sa pi bon. Vin pale w, m gon lòt pawòl pou m di w. Sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon. Poukisa, poukisa ou fè m pa ma. Ki lòt pawòl ou pral di m ankò mesye? Poukisa ou fè m, poukisa ou fè m mache dèyè w tankou yon chen, hein? Sa pi bon, E pa chen sa pi bon, sa pi bon. Kanpe m gon pawòl pou m di w. Se di Bondye mèsi, paske Bondye menm lè m poko jwenn travay la, men m konnen kanmenm e mesye Robert rele m, l ap fè m jwenn travay la kanmenm. Papa, fè m jwenn travay la Senyè, fè m jwenn travay la. Paske li rele m la, m pral pot papye yo ba li la, kounye a m gen tout papye m nòmal, m pral pote yo ba li, m konnen Bondye ap fè m, w ap fè m jwenn travay la kanmenm Senyè. W ap fè m jwenn travay la papa. M kòmanse di w mèsi davans Senyè, m kòmanse di w mèsi davans e m konnen w ap fè m jwenn travay la kanmenm. Paske tout papye m nòmal, w ap fè m jwenn travay la kanmenm. Senyè, m kòmanse di w mèsi davans. Oh. Cheri. Miaou, cheri. Vini m pale w. M ap vini cheri. Dakò. Ay lavi sa. Men mwen cheri. Bon. Nou genyen yon, ou sonje m t ap pale w de yon, nou bezwen yon moun pou travay, paske nou konnen sekirite pou pran kontwòl lakou an, pou jere bagay yo nan lakou an, konprann? Wi cheri, l ap bon. Paske ou konnen nou nan yon peyi ki vrèman dezajere, fòk nou gen sekirite nan lakou an, konprann? Ya, antouka, kote medam yo? Medam yo nan chanm yo. Ah, yo nan chanm yo? Dakò, dakò. Ou konprann? Se ke fòk nou gen pwoteksyon. Ou konprann? Paske ou konnen, moun ki gen ti mwayen konsa, yo pa ka rete san ke yo pa gen yon. jeran lakou w, e pou si yon bagay, konprann? Nou nan yon peyi ki fwajil, vòlò, bagay sa yo. Konprann? Te di w pran nan sa ban nou jodi an, èske Wi cheri, m prale. M prale. Ou prale? Ah, ok. Ya, enben, m pral, m ap ba ou kòb pou w ale. Ok. Dakò. Waw. Ba yo gra. Monchè ou konnen bebe. Hein? Bon, m pa konnen konbyen kòb bagay sa yo, bon. E regle sa pou mwen, pou wè konbyen li ye. 10 000 goud. 10 000 goud? Ou kwè li sifi? Li sifi. Li bon? Ok, dakò cheri. Li sifi. Ok bebe. M pral nan salon. Yeah, ou pral nan salon, men lè w vini, m pa kwè w ap jwenn mwen non, paske m pral fè yon vire, ou konprann? Enben ok, ok cheri. Ou konnen jodi a m pral travay, m pa al travay, fòk mwen. Pa gen pwoblèm cheri. Kòman bagay la te pase non men demen fòk m deja misye gentan pran ti kredi sa pou tan m wè misye pran la men l ap pale men demen bagay la fòkè men e de tout fason nan wout sa misye toujou vini men konnen papa vin ansanm nan men m ta bon sou misye pou misye ta di m kòman bagay la pase men paske misye fòkè l ye men misye pa di m jan bagay la ye gade yon tenten mesye nèg la pa rele m nan telefòn pa di m anyen pa janm di m sa k fèt men gade men sa k vini. Yo bagay la bèl pou ou menn, bagay yo bèl pou ou. Peter. Sa gen la black la. Sa gen papa. Kòman sa ye menn? Sa gen menn, konsa menm ou viv menn. Sa ye menn, sa gen menn. Yo, di m kòman mouvman ou ye non menn. Yo bon. Koman nou bon sou ti piti sa, m gentan konn ou kraze manzè. Ki bon menn, manzè ap pale m de papa l frajil, li lekòl bagay sa yo menn. M pa konprann manzè menn non. Ou medam e zanmi yo e papa yo ou rekonèt medam yo menn. M pa konn de medam sa yo menn. Manzè ap pale m. Li lekòl, papa l pa vle li fè menaj, epi tou, papa l dwòl, frajil. Sa fè 3. M pa ka fin esplike w menn. Bagay sa yo twòp nan tèt mwen. An kote ou ka va, n ap chèche jan sa ye pou n pale ak medam yo menn. Manzè m renmen l anpil menn. E ti pa la mwen bèl anpil wi menn. Kote medam sa yo menm? Sa di se pa m nan, sa vle di li menm ou gentan renmen la? Non Peter, m pa di sa. Non Peter, se pa sa m di w. Yo, m konn ki nèg ou ye la, se pa. Non Peter, e pa sa m di w non Peter. Mwen di w ke paw la bèl. M konnen m te nan zòn nan avan w. Peter, ou se zanmi m. M pap trayi w. Non, m pap fè sa. Yo, antouka, men. M pap ba w manti. Konnen jan m wè medam yo ap pale la. Yo, m rete kwè si nou pèsiste nou ka gen medam yo wi men. Monchè, jan manzè ap pale m nan menn, m ap pale ak manzè, ap tout manzè ap di ke papa l frajil, epi l lekòl, men manzè gen yon ti souri sou lèv li menn, e bout pou ta ri menn. Manzè gen yon ti souri anba anba. Yo men, si ke bagay la senp. Bon nèg sa pou fè mèt la, se byen plase tèt ou sou zepòl ou. Ou wè sa m ap di w la? Se konn sa w ap fè a. Bon mwen m al wè lòt la, m al transfòte l pou fè pou nou. Toujou gen yon bagay nan espri m ki toujou di mwen, m ap ti manzè. Men ban m di w, konbyen tan menm ou gen w ap pale avèk ti dam sa menm? Lè m te vin rankontre w la menm, lè m rapòte vin rankontre w la menm, sa fè 2 fwa wi menm. Se. Epi janm wè wap salye manzè, wap salye manzè, wap bay manzè ti bo. Salye Peter. Map jere, map jere sa menn, ti dam nan bèl anpil menn. Antouka menn, medam yo bay telefòn, sa sa kraze nou menn. Men menn, fòn ta fon mwayen menn pou nou kòman nou ka jere sa. E pa pase nou pa ka kite medam yo nan pozisyon sa non man. Bon nou pa menm konn si yo gen telefòn menn. E m pap baw manti menn, ti pam nan deja nan menm, m pa baw manti, m pa baw manti papa, pam nan nan menm Peter, nan menm. Bondye toujou vle papa e nou k pa vle menn Bondye toujou vle papa. Ebyen pa gen pwoblèm Peter antouka menn kote w panse nou ka kwaze ap medam yo ankò menn? Bon bal anfas la mèt la m pa kwè pa nan zòn sa medam yo ye paske m toujou wè medam yo ap fè nan zòn bal la. Men jan m tande medam sa ap di yo ret ba bal la oswa konn al nan bal? Non, genlè yo pa moun bal men nan zòn nan m toujou wè yo fè defwa ou konnen yo toujou menm nan lari a mèt la konn yon blòdè menm toujou ap bay bwèt men sa fè mwen souvan wè yo sou lari an men m pa konn si se la yo rete egzat. Ebyen Peter, pa gen pwoblèm, n ap met kontwòl pou n ka kwaze ap medam yo paske jan m wè medam sa yo menm epi depi m nan fin pale ap manzè a menm m pa santi m tèlman alèz fò m rankontre ap manzè menm pou m konn kòman sa ye. Yo al lopital menn afè maladi kowonaviris sa ki yo a menm m santi m mal alèz se al lopital. Ki kowonaviris misye ap pale m nan menm? Pa pale m de bagay konsa nan menm. Non, Peter ou se zanmi m, pa pale m de bagay konsa. Ebyen dakò, m ta swete w, sèl sa m ta di w se sou moun li tonbe li pa tonbe sou bèt men. Wi vrèman men pitit Bondye pa konn tonbe anba maladi sa wi. Ok Peter ou se zanmi m, nou rès zanmi. 100%. Pa gen pwoblèm men. Pa gen pwoblèm. Fè nou di men. Ya, pa gen pwoblèm. M ap tcheke w tande. Ok, antouka men nou pa janm vire ansanm menm non men, fò n fè yon jere ansanm tou men. W ap bay bwèt avè m men. Ann bay yon ti bwèt men. Ann bay yon file bon wa men. Tankou son moun ki nan bagy a cheri, pa vre? Cheri, m tande frape a wi. Black J! Black J! Papi! Vin wè al gade, m tande yon moun ki frape bagy a. Al gade nan bagy a, m tande yon moun ki frape baryè a pou mwen, al gade. Salut. Bonswa mesye. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen, e pou ou? Mwen byen wi. Silvouplè m pa ka wè mesye Robert? Bon, mesye Robert wi, ou vre ou ka wè mesye Robert wi. Ok, nou pa gen pwoblèm, m ap ka fè w sa tou. Mwen ka antre? Wi, ou ka antre. Papi, men mesye ki te frape pòt la ki te mande pou ou. Bonswa mesye Robert. Jèn nonm, kòman w ye? Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman nou ye? Anfòm, gras a Dye. Mwen beni wi. Wout sa gen labou. Plen labou bò isi a wi. Bon, Maria ta mete on gravye nan wout la, i konnen m ap vini. Bon, men kòman wout la plen labou. Kòman m ap fè ak wout sa mezanmi? Hein, se gravye m ta mete nan wout sa la a wi. Paske wout la pa bon pou mwen la menm. Bon, si fon pi gwo labou la a, kòman m ap fè antre? Ey mezanmi depi maten m leve m chita nan kay la m pa sòti labou tout jounen lapli ap tonbe m pa sòti depi maten m rele manman m di nan wout manman pako janm ka rive pou dat sa bon m eseye sonel m wè si m ap jwenn. Ey m pa ka jwenn manman nan genlè l gentan desann m pa ka jwenn li non. Kite m tann toujou paske l bonè toujou. M pa ka jwenn li non genlè l gentan desann machin. Natacha! Natacha men manmi! Kòman w ye pitan? Mwen byen mwen. Men manmi Natacha! Mezanmi mezanmi. Oh men manmi! Kòman w ye pitan m? Kòman w ye? M byen e ou menm? Mezanmi! M pa pi mal pitan m pa pi mal. M la pitan. Mezanmi kò a fè m mal kò a fè m mal pitan. Mezanmi oh! Kot papa nou? Granmoun sa soti depi maten li poko vini. Mezanmi pou jan m anvi wè nou pitan, lapli pa lapli, m vini m chonje nou wi. M pa vin mal non pitan, m la ou konnen. Manman w ap granmoun, sa nou regle menm pitan? Ou pa pote anyen pou nou manmi. Nou te sonje w wi. Non, menm mwen m te sonje nou tou wi, tann non. Oh Natacha. Li poko menm kounye a youn ekip. Bon m anvi wè nou, nou wè lapli pa lapli m vini. Wi nou te sonje w manmi. Mezanmi oh kot malere a mezanmi m sonje vye cheri a. La menm ta sanble l gen yon lòt fi deyò. Ki bay? Epi tou pa manman pa vle nou sòti. Depi nou sòti lè nou vini lap bat nou. An men m vini, m vini jodi a nap sòti, nap sòti pitan. Li gen lòt fanm? Ta sanble l gen lòt fanm paske li pa chita lakay la menm. Men nou ta rele m nou ta di m sa nou pa renmen m. Defwa lè nou rele w manmi nou pa jwenn ou tou. M pa konn se pwoblèm kote w te ye a defwa lè nou rele w nou pa jwenn ou. M vini pou li. Pa gen pwoblèm cheri. Se pito w nan wout depi maten. Depi maten m nan wout. Konnya m kapab ap rive lakay. Monica mal gade sa manman m pote. Ale vòlè. Wi ou konn pot manje. Kite may gad sa manman m pote. Wi m pot manje. Mwen t ap pale w de twa bagay la. Ebyen, se mesye a sa. Oh, se li menm? Paske ou tande, mwen esplike l kòman tout bagay ye nan lakou an. Ebyen. Ou konprann? Se mesye a sa. Ok, ok. Men ou pa konnen, èske ou, piske m te pale avè w deja e ou aksepte l? Wi, m aksepte. Bon, m aksepte. M pa ta pale. Ah, ok. Bon. Men sèlman l pa di w kòb, konbyen kòb l ap travay la. Bon, se bèl kesyon, cheri. Se bèl kesyon. An atandan, w ap di m konbyen kòb ke m ap ba ou 10 000 goud pou fè travay la pou mwen. 10 000 goud, èske w aksepte? Non, nou pa gen pwoblèm. Sa vle di lè mwen kòmanse travay, se ou k ap wè ki jan de travay m fè, si w ka ogmante plis, se ke w ap fè sa pou mwen. Paske konn lavi a chè, tout bagay chè, men n ap sètoblije kòmanse konsa, apre w ap gade kòman bagay yo ye, w ap wè si w ka ogmante l. Se selon travay, si w travay byen, kòb ou ap. M ap ba ou 10 000 goud ann atandan. E pi devan, nan fason ke m wè ou travay, fason ou pran kontwòl lakou, e jan ou kontwole, epi m ap ka mete yon ti bagay sou li. Ou konprann? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Bon. M fè pou cheri. Bon, ann atandan. Sa se inifòm ke mwen te kite. Mwen te kite bagay sa yo. Se inifòm pou travay lan, k ap vin travay lan. Se pou ou menm menm. Ok, nou pa gen pwoblèm, kòm mwen m pral kòmanse travay depi koulye a, pa vre? Ou wè sa? Mwen ba ou sa. Mwen pa ba ou l pou vyolans. W ap tande m? Mwen pa ba ou l pou vyolans. Mwen ba ou l si pa kazoka. Si tankou yon vòlè kèlkonk pase nan lakou an, e, bon, ou mèt aji. Depi se yon vòlè ki antre nan lakou an, ou mèt aji. Pou mezi lakou a yo ba ou. E mwen ba ou l, mwen pa ba ou l pou sòti. E chak w ap sòti, si ke ou prale lakay ou nan aprèmidi kèlkonk, w ap remèt mwen li. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Sa m p ap pran lari avè l. Non, sa pa pou lari. Ok. W ap remèt mwen li. Paske sa se pou sekirite lakou an. Dakò? Wi, nou pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Alo cheri. Ou gentan fini? Mwen gentan fin mete rad sòti m pral sòti wi. Ah, ebyen pa gen pwoblèm. So, mwen fin mete rad, se sòti mwen pral sòti. Dakò cheri? Ebyen pa gen pwoblèm cheri, dakò? Ah, ebyen dakò. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Mwen pral sòti, epi pou n ka konprann m ap fè sa. Dakò cheri? Dakò. Sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon. Bon mezanmi, sa m pa jwenn depi maten m nan lari a m pa janm jwenn yon moun ki pou vin achte yon grenn sa pi bon nan men m Bondye. Sa pi bon, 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 sa pi bon. Sa pi bon, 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 sa pi bon. Sa pi bon, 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 sa pi bon. Sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon. Sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon. Bon, fò ale nan lakou an paske m pale a madanm mwen la, se ke m voye w al travay. Oh cheri w ap toupe l? Non, m p ap toupe l, se ke ou konnen l ap travay, m ap grese men l, ou konprann? Pou l ka jere travay mwen byen, ou konprann? An atandan, kenbe sa nan men w toujou. Ou konprann? Mèsi, papa. Kenbe sa nan men w pou w ka jere travay mwen an, ou konprann? Pa gen pwoblèm, papa. Ok, bon, ou mèt al sou lakou an. Mwen m ap vini, m pral montre w kèk bagay dèyè a pou w kache. Ya, kounye a nou gen sekirite, nou gen travay kounye a. Nou santi kounye a. Ou konprann? Ok. Lakou a lib kounye a. Ya, lakou a lib kounye a. M pral nan salon byen vre. E kòb la twò piti lè pou m fè zong mwen, pou m fè zong pye m. Non, cheri. Kòb la twò piti wi. Sa ou wè se pa mwen pran tò. Li twò piti. Paske mwen ba ou kòb lan, se ou ki di m li bon. Ou konprann? Mèt la, ou konnen tout bagay chè. Paske se ou pou di m si m ba ou yon kòb, se ou pou di m si l bon ak si l pa bon. Non, li twò piti, ou mèt ban m yon ti kòb ankò. Enben, pa gen pwoblèm. Rete, paske fòk ou fè tèt ou bèl, ou konprann? W ap mete, paske mwen pou fè sa ou vrèman, mete sa sou li ankò. Ok? Dakò cheri. Dakò. Kounya la m pral soti, m pral nan salon. Woy! Dakò cheri. Dakò. Ok? M pral nan salon cheri. Ale bebe. Ok. Tèt chaje. Bon, mwen te fè travay la sòti deyò a, mwen al montre l. Woy! Mete sa byen. Waw! Konprann? Sa se lakou a. Konprann? Sa se lakou a. Yeah, sa se lakou a. Sa se, konprann? Konprann? Lè w ap travay, konprann? Fò w fè bwèt. Sa se machin. Yeah, machin. Konprann? Fò w fè bwèt tout dèyè a la. Konprann? Bay bwèt. Yeah, tout sa, konprann? Tout sa se lakou a. Bay bwèt dèyè a. Epi, dja, lakou a nan men w, konprann? Pa gen pwoblèm. Piske m te gentan rezoud tout bagay, lakou a nan men w. Dakò? Ok, m ap regle tout bagay. Ok. E talè konsa m pral travay. Ok, lakou a nan men w. Tout bagay nan men m, pa gen pwoblèm. Yeah. Dakò. Gason, kòman ou ye? Byen. Ou byen? Ou kwè ou byen jan w chita la? Move lavi. Sa w gen, timoun tankou w gen move lavi? Depi maten m nan lari a, m pa manje, m pa bwè. M te rankontre ti nèg sa nan wout lan. Kòman w ye menm? Mwen sonje m te rankontre ti nonm sa, m te sou wout yon lè m ta pral travay. E sa k pase w menm ou? Sa k pase w menm? Depi maten m nan lari, manman m pati m ale lakay la, m pa jwenn manman m kounya tou mwen la gade m pran lari ankò. Oh Lord, ban m fon chita. Ban m chita pou m pale ansanm avè w, pou m ka konprann. E esplike m byen sa k pase w, di m, di m kòman w ye. Gade eta yon timoun nan lari, depi maten pou pa manje, sa k pase w? M lakay la, m lakay la, m pase mizè. Mwen gen lè pou m te ka manje a, m pa jwenn manje m manje. Lè m mache nan lari, si m pa rive kay yon moun pou l ban m yon ti kal manje, m pa manje. Oh Bondye! Si m pa t ap sòti, si m pa t ap sòti, m t ap pran w m ale lakay mwen ansanm avè w. Men piske m ap sòti kounye a, e m gentan byen lwen la, m pa ka pran w pou m al mete lakay mwen. T ap bon anpil wi, t ap bon anpil si te konn mete l, t ap bon anpil. Bon, e, m ap fè yon bagay pou ou, m ap ba ou yon ti kòb. Ou tande? M ap ba w yon ti kòb epi pou w ka al manje, pou w al degaje w, tande? Ou tande? Oh Bondye! Timoun nan nan lari. Èske ou gen manman? M gen E papa, ou gen papa tou? M pa gen papa, manman poko janm montre m papa m. Oh Bondye. Men, w al degaje w, tande. Ok, mèsi tonton. Mèsi tonton. Ok, w al degaje w. Ok tonton, mèsi. Oh Bondye. Mèsi anpil. Timoun nan nan lari an podyab. Ok tonton, mèsi. Mwen tande, al degaje w, tande. Oh Bondye. Lavi sa. Chita la m gad yon ti televizyon. Ooh! Taïna! Vin, vini non. Chita, chita. Pa la, la. Bon, mwen gen la nan sa. Vin nan sa te pase depi nèg la detounen. Ou di ke ou renmen l, sesi, sela va. Li tout a tou, wi, mande l renmen li sesi. Non, pa sa, sa, pa nan de sa, non, non. Mwen, m pa reponn li kounye a, non, konsa m ap fè la kite w pase vin nan. Wi, se sa m ap fè. Si te frè nou an konn. Y ap pale de nèg. Menm yon grenn diri yo pa konn bouyi. Ba yo bouyi yon grenn diri la, yo pa ka bouyi. Wi, ba yo bouyi yon grenn diri, wi, yo pa ka bouyi grenn diri a. Bondye, kilè, lè m kite travay sa, kilè w ap fè yo peye m yon lè pou m pa travay ak moun ankò? Papa m, fè m gras wi Seyè, paske m konnen w fidèl. Jezi fè m gras yon lè pou m wè pou m pap travay avèk moun ankò, m ap travay pou tèt mwen. Paran yo pati kounye a yo pa ka bouyi yon grenn diri kounye a se de nèg y ap pale, de nèg y ap pale. Lè m ale m ap wè si y ap ka fè manje. Tout jounen se mwen k toujou ap fè manje chak maten. Yo dè manje chak jou. Yo konn ap manje anpil. Tout jounen y ap mande m manje. Anpi menm bouyi yo pa ka bouyi non. Jezi fè m gras wi papa m pou m kite travay sa, pou m travay pou kont mwen. Fè m gras Bondye. M konnen pa. Sa w konnen n ap fè sista, n ap kite yo, n ap kite frè m bon pita apre nou renmen avè w apre n ap pale avè w. Bon mwen ki moun Men fò frè m pa ta konnen li k ap di manmi sa. N ap pale a manman w avan. Ou konn manman se bagay ki sitirèz n ap di manman nou sa. Avan nou di papa nou. Men ou konn manmi ta di papi sa. Ah n ap vere bout ou konnen. N ap vere bout la men frè m fi a Smith konnen. Jan Smith landjèz. N ap pa pale fò pou lè gade yo ka vin la nou. Bon travay wi, sa w di? Bonswa, bonswa mesye. Salut, kòman ou ye? Mwen byen, ou menm? Mwen trè byen. Bon, se kiyès silvouplè? Paske m pa Bon. M pa rekonèt ou non. Vrèman vre ou pa rekonèt mwen, mwen panse se mwen menm ki pou ta mande w kiyès ou ye. So, kòm m vini m jwenn ou la, m pa konnen e m te sòti m pa t kite w la. Ou se moun kay la? Wi, mwen m se pitit kay la. Ok, se yon sekirite lakou a koulye a, kounye a li ka rele yonn nan moun andedan an pou l konnen kiyès ou ye. Ebyen pa gen pwoblèm non. Se sa. Oh oh. Ah, konpa m te di l t ap mete sekirite nan lakou a m pa la. Kounye a la se lanwit la m antre la. M te ka gentan pran bal la wi. Oh oh. E ou rekonèt mesye sa? Oh, monè. Se moun lakou a? Ah, ok, li ka antre? Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ok, respè. Se konsa pou travay menm paske ou pa rekonèt mwen. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Egzakteman, wi. Yes. Pa gen pwoblèm. Ok. Blag di frè. Kote yo te mennen aparèy tonton? Bon, apa manzè pa pran telefòn nan. Sa manzè ap fè m la? Yon telefòn ap sone konsa manzè pa pran. Alo? Bonswa, kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye, e ou menm? Wi, m di w aprè m fin rankontre. An, ou wè kiyès? Wi, m wè kiyès wi. Ah ok, m di w aprè m fin rankontre w la, m pap ba w manti, sèl avè w m ap panse wi. Wi, paske waw, depi m konnen m ne, se premye fwa m rankontre yon bèl timoun konsa sou wout mwen. Ah, m pa konn manti w pou mwen cheri, m pa konn manti w pou mwen, m pa kwè, paske Bon, ou ka toujou pa kwè paske ou toujou jwenn inosan peye pou koupab. E lefètke ou toujou jwenn e gen jèn gason deyò an vrèman vre ki vrèman blofè, ou ka toujou mete m nan pami blofè yo men mwen menm pa rann kont. Jodi an ou gen dwa pa konn kiyès mwen ye men demen si Dye ve w ap vin konnen plis ke tèt mwen. Ah ou pa pale? Monchè m bon, pwoblèm de kè lan se yon bagay m pa vle w di. Ou konprann se yon bagay mwen pa vle w di. M oblije la. M pa di nan tout gason ki egziste, se mwen menm ki pi bon. Men, mwen vrèman diferan pami lòt yo. Sa ka rive ou ka toujou di m sa, just w ap ban m pawòl. M pa kwè, sitou nou menm jèn gason nan lari a, m pa kwè. M vle w pwouve m sa w ap di m yo. Bon m di w, se pa paske w pi w bèl ki fè m renmen w, se pa paske w se yon bèl timoun ki gen ka men se w jis e kè m al ansanm avè w. Epi tou, se sa, se jou m te rankontre w menm. M di w depi m fin rankontre w lan sèl avè w m ap panse. E vre? Ou kwè se pa manti w ap bay? Non, manti pa ladan l. Humm, yon sèl bagay m ta vle w pwouve m sa. Ah wi, bon trè byento mwen gen pou m pwouve w sa paske gen anpil jèn gason lè yo bezwen rive sou fi se manti y ap bay, yo itilize manti pou yo ka fè fi an kwè l, men mwen menm mwen pa yon moun konsa, mwen pa itilize manti pou m fè yon moun kwè m. Ok. Kòm ou ka toujou di l men m ap eseye pou m ta wè si tout sa w di yo se verite. E n ap pran yon randevou sou pou n ka rankontre ankò, pou n ka pale plis paske m plis renmen pale fas a fas ansanm avè w ke nan telefòn. Ni mwen menm tou, m ta renmen wè tou tout sa w ap di m yo pou m ap gade w nan zye epi pou m wè sa w ap di m yo, pou lanati pa kont ou. Waw mèsi cheri, waw wè pawòl sa w di m la ou fè m santi m vrèman fyè de tèt mwen. Ebyen, kilè n ap wè bebe? Ebyen pa gen pwoblèm non, n ap pran randevou dimanch si Dye vle n ap rankontre sou plas la tande. Sou plas la e. Ebyen ok cheri, n ap wè dimanch, pa gen pwoblèm. W ap rele m? Ebyen ok, m ap rele w pa gen pwoblèm. Antoulèka m kontan tande w, toujou pòte byen chè. Dakò, bizou mwa. Mwa, mèsi. Ok. M pa ka tann pou m wè l. Oh my God, M pa ka tann. Wow, wow, m santi m ap viv, m santi m ap viv, wow. M pa t janm panse si m te ka rankontre yon bèl timoun konsa sou wout mwen. Wow, Black G, kote w ye? Black G ret lakay lan byen pase, epi mwen menm menm, lè m wè l nan telefòn, wouuyy, sa byen pase. Li rankontre ti nèg sa nan wout lan. Kòman w ye menm? Mwen sonje m te rankontre ti nonm sa, m t sou wout yon lè m ta pral travay. E sa k pase w menm ou? Sa k pase w menm? Depi maten m nan lari, manman m pati m ale lakay la m pa jwenn manman m kounya tou mwen la gade m pran lari ankò. Oh God, ban m fon chita. Ban m chita pou m pale ansanm avè w, pou m ka konprann. E, esplike m byen sa k pase w, di m, di m kòman w ye. Gad eta yon timoun nan lari, depi maten ou pa manje, sa k pase w? M lakay la, m lakay la m pase mizè. Mwen gen lè pou m te ka manje a, m pa jwenn manje m manje. Lè m mache nan lari, si m pa rive kay yon moun pou l ban m yon ti kal manje, m pa manje. Oh Bondye! Si m pa t ap sòti, si m pa t ap sòti, m t ap pran w m ale lakay mwen ansanm avè w. Men piske m ap sòti kounye a, e m gentan byen lwen la, m pa ka pran w pou m al mete lakay mwen. Sa bon anpil wi, sa bon anpil si te renmen sa, sa bon anpil. Bon, e, M ap fè yon bagay pou ou, m ap ba ou yon ti kòb. Ou tande? M ap ba w yon ti kòb epi pou w ka al manje, pou w al degaje w, tande? Ou tande? O Bondye! Timoun nan nan lari. Èske ou gen manman? M gen manman. E papa? Ou gen papa tou? M pa gen papa. Manman poko janm montre m papa m. O Bondye! Men, ou al degaje w, tande? Ok, mèsi tonton. Mèsi tonton. Ok, ou al degaje w. Ok tonton, mèsi. O Bondye! Mèsi anpil. Timoun nan nan lari an podyab. Ok tonton, mèsi. Ou mèt ale, al degaje w, tande? O Bondye! Lavi sa. Nan sa m rele. Fabi! Bertine! Vin vè w nan mache a mwen silvouplè. Wi madam. M ap ba w kòb sa pou al nan mache a pou fè pou achte bagay pou fè manje. Ou tande? Sa pou m achte? Bon, achte bagay pou fè manje. Ou konnen ki manje pou fè? Achte bagay pou fè manje. 2000 dola? Wi. Ale. Madanm, ou ta di m sa pou m achte? Achte tout sa ou konnen pou fè manje. Jodi a, ki manje ou ta renmen fè jodi a la menm? Jodi a, m ta renmen kout grenn kabrit jodi a. Grenn kabrit? Wi. Ak kisa ou ta fè? Ou konnen ki manje mesye a renmen? Non, bannann jòn. M ap kwit, m ap fè bannann jòn on ti fwa. Wi. Ebyen m pral rele medam yo pou m konnen kisa y ap manje paske ou konnen medam sa yo se medam ki yon ti jan bagay. Mwen menm mwen lè m lakay mwen bon manje m manje wi. Mwen lè m lakay mwen e vyann bèf m manje e bannann. Wi men kòm nan moman m ap rele medam yo pou m ka konnen kisa si y ap manje m tande. M ap rele yo pou m ka konnen. Love! Love Nadji! Mami! Vini m pale w cheri. Wap konn salye moun ou menm tifi sa? Bon se pa lèm ye avèw. Dja, m bay sèvant lan kòb pou l fè manje, li di konsa se bannann jòn ak fwa l ap fè, l ap pran yon ti fwa l ap fè, èske w ap manje bannann jòn? Wi, l ap bon. Ou achte ji. L ap fè ji. Ki ji pou fè pou nou? Ji tinòl. Mwen ji kole m ap fè pou madanm mwen. Fè sa w vle, fè sa w vle. E lòt limena sa l ap manje? Ou mèt ale, depi love, sa love manje a love ap manje. L ap manje. Paske yo manje. Dakò. Pa rete nan lari a non. Ou konnen timoun yo grangou. Wi manmi. Tout gran nèg tou pral moute sou bòn nan nenpòt jan. Se sèvis y ap rann ou. Ou p ap lave kilòt, ou p ap lave rad, se li menm ki fè tout travay sa yo pou ou. Men de tout fason yo peye l pou sa. Non, pa gade l konsa. Yo peye l pou sa, sinon si w pa vle, si w pa vle pou l lave, w ap lave. Manmi, gade, Mika ap gate sanm la tande m leve m al nan chanm mwen tande manmi. Ale non. Pa gade l konsa tande. Pa Mika m pa la bon nan konsa, sèl sa m di w. Ebyen, e pou fè sa w vle avè l la. Non, pa gade l konsa paske li menm ou wè k la jodi a, mwen menm m te ka nan plas li tou. Ou menm ou te gen dwa nan plas li wi tande. Sa vle di menm yon moun nan nan kay la se sèvis l ap rann nou. Menm si se kòb nou peye l, men nou gen pou nou respekte l ou tande. Li gen pou l respekte nou, nou menm nou gen pou nou respekte l ou tande. Piga m tande nou nan di nan di l vye koze pou jis pou pou ba ou tande. M gen yon bagay lan yon bagay m gen nan men yon zanmi m e kondisip lekòl mwen epi mwen gen mwen vle al chèche l nan men l. Èske l ap posib pou m ale mwen pa pi pa la? Èske w ap ban mwen pèmisyon oubyen? Ki kote li? Bon, pa tèlman lwen la, pi ba la. Ki zanmi zanmi sa? Yon fi. Yon fi? Men ou pa t janm di m ou te gen yon bagay nan men zanmi w. Non, yon, bon, pou byen di w. Ou pa t janm di m ou te gen zanmi an? Yon bwat jeyometri. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men piga w rete non. Dakò manmi. Ou konnen papa w pa la, lè l vini si l pa jwenn ou la, li ap gen pwoblèm ansanm avè m. Dakò manmi. Pa rete tande. Mèsi. Dakò cheri. Ok. Pa rete tande. Humm. Byen souvan. Timoun yo di m konsa, sèvant lan pa respekte yo, e Mika genlè pa respekte sèvant lan tou. Fò m pale a sèvant lan pou sèvant lan respekte respekte Mika pou Mika respekte sèvant lan. Paske se travay l ap travay, li pa timoun non. Fò m pale ansanm avè l. Kyèt mesye! Sa di m tande Mika mande manman m pou l soti. Kote Mika prale? Mika di l gen bwat jewometri nan men zanmi l. Bon m ki bwat jewometri la Mika genyen men bwat jewometri Mika nan valiz li. Epi l di li bay manman m manti sa. Ban m wè si l soti. Li genlè poko soti. Wè, depi Mika soti la deja m ap sou li. Fò m konnen sa Mika pral mennen pou m pote rapò a bay papa m. Fò m veye l. M veye l wi. Depi m tande l soti la deja, depi m tande Mika soti pam! M dèyè do l. Genlè poko ale non, m ap veye l. Manman m ak papa m pa ka veye Mika. Bon mwen menm m la pou li. Mika pa ka nan ti gason granm maten an. Li bay manman m gwosè manti sa. Mika gen kè pou l bay manman m manti sa? Non, non. Kilè l poko soti toujou? Sa l ap fè anndan? Ah ok. M wè l ap soti wi. Talè. Li genlè ap soti kounya talè. M pral dèyè w kounya. M pral dèyè w kounya. Kèt mesye, sa m ap fè? Bon mwen lè m pa bezwen fè sa. Alo? Alo? Salut. Mwen byen, e ou menm? Mwen prèske rive sou plas lan, men ki kote w ye la kounya a? Ebyen wi se Ah ok, ou gentan sou plas la. Dakò cheri. Je reviens tout à l'heure. Dakò. Ah! Ok, m wè kote Mika prale wi. Genlè se sou plas la lòt bò a m tande l ap pale. Epi l di manman m konsa se de bagay li prale. M wè kote l prale m ap swiv li. M ap swiv li. Ye! Mika, Mika rizèz vre. Kite l wè m. Mesye, gad ki lè l ye mesye. Mwen gen randevou avèk Mika n ap pran plas, n ap rankontre sou plas lan. Men ki lè l ye m poko wè Mika. Bon jan sa ye la, ban m eseye rele Mika pou m konnen kòman sa pral ye. Ban m eseye rele l paske m te gen randevou, bèl randevou n ap rankontre sou plas lan, ban m eseye rele l pou m konnen kòman sa ye. Alo Mika, kòman w ye cheri? Dakò cheri. So, mwen deja, mwen deja, mwen deja, mwen deja nan li a mwen pa wè w cheri. Jis kòman sa ye? Ebyen nou pa gen pwoblèm. So, li vrèman fasil, ou pa bezwen, ou pa bezwen mande m enfòmasyon. Depi w rive, mwen gen yon chemiz ble sou mwen. Epi yon twouze blan nan pye m. M panse depi w rive sou mwen, w ap tou just wè se mwen menm. Paske mwen gentan fin dekrive w fason m abiye. Ah, ebyen dakò bebe. Dakò cheri, m prèske rive. Dakò bebe, m prèske rive. Ou byen? Oh, sa fè lontan wi. Lontan sa. Oh, ou se Mika? Se mwen menm. Oh, felisitasyon wi. Mèsi. Anpil. E kòman ou panse Se Facebook ke nou t ap pale, so jounen jodi a ke nou fè yon rankont ki vrèman vizavi. E mwen te gentan di non an deja, kòm m panse, non pa m se Black G, kòm sa ka rive nou ka fè yon ti, pou m konnen èske se Mika pa m nan vrèman. Se li menm, Mika. Felisitasyon pou jounen se kòm m te gentan fè anpil panse ke sou Facebook la, m panse anyen pa t etranje. Anyen pa t etranje, sa se Black G pa w la. Kòman sa, Black G? Ok, m asepte kanmenm. Ou asepte kanmenm? Non, mwen wè w redi sou asepte a, ta sanble se yon bagay ki vrèman, ki vrèman deranje w. Non, ditou pa. Mwen wè ou pran tan avan ke pou w ta reponn mwen, jan pou w ta reponn mwen an. Ok, mèsi an pasan. Ah, se ti nèg sa t bwat jewometri a. Li pral trase avèk ti nèg la nan kaye yo. Wè rapò sa map bay papa m nan de pla m. Mika pa ka landjèz konsa, Mika pa ka rizèz konsa mesye. Gade bouch Mika. Ebyen, wè, m ale wi, dja m gentan wè kote l ta prale a. Se veye m te vin veye l m prale. M pap kite l wè m non. Sa m ka fè la? Gade yon erè m fè mesye. Si papa m mande m prèv, ban m fè foto yo. Fè foto yo. Wè Mika ou la. Se nan epòk ke nou te rankontre e jan ke nou t ap pale sou Facebook. Men jounen jodi a nou pa sou Facebook. Nou vizaviz ke n ap panse. Kòman sa pral ye menm? Paske ou vrèman, ou vrèman se yon moun ki atire m. Vrèman se yon moun ki atire m. Jounen jodi a, m panse mwen t ap pale ansanm avè l sou Facebook vrèman. Men jodi a, nou pa sou Facebook e fas a fas ansanm avè m. Sa vrèman atire m cheri. Mèsi. Mwen menm tou cheri, sa atire m. Sa atire w. Lè mwen t ap pale ansanm avè w, jis, sa vle di ke premye jou nou te rankontre, so, m pa t kapab di w ke mwen te renmen w. Mwen pa t vrèman atire w. Mwen te vrèman santi m byen lè m ap pale ansanm avè w. Malgre gen echèk tou, paske m gon sè m ki rele My Love, li vrèman difisil. Lè pou m pale ansanm avè w, l toujou ap voye kou l pou l pa zye l nan telefòn mwen, pou l wè kisa m ap ekri, ni l ap veye m pou l tande vwa m tou. So, jounen jodi an, ke nou vizaviz, nou ka pale. An pasan, ki kote w rete? Donk, mwen pa rete lwen. Jis, mwen abite Longwan, so ki pa twò lwen. Fò m panse, mwen menm tou, so, sa fè anpil tan vrèman vre ke m ap pale ansanm avè w sou Facebook. Mwen pa t ka janm wè w fas a fas. Jodi an sa vrèman atire m e m pa ba w manti. Gen pafwa m ap pale ansanm avè w sou Facebook, manje pa enterese m. Manje pa enterese m. So, m ap gade depi m pa wè mwen pa wè w vrèman, m pa byen. Mèsi kanmenm. Mèsi, mèsi, mèsi. E kesyon, e ki jan de moun ou ye? Paske nou t ap pale vrèman, men nou pa t gentan pale de sa yo. Ki jan de moun ou ye? Ki fanmi? Nan ki fanmi ou sòti? Ki pèsonalite ou? Ah, pou byen di w, e, sa ka rive ou ka tande, se pa paske mwen anfas ou an. Se pa paske mwen anfas ou an ke mwen pral di w sa jis pou w ka kwè nan mwen menm. So, mwen soti nan yon fanmi ki vrèman rich. Yon fanmi ki gen kòb, ki gen bon bagay sa yo, ki vrèman alèz. So, se pa paske ke mwen prezan sou ou an ke m pral di w, e, mwen soti nan yon fanmi ki rich oubyen yon fanmi ki gen kòb, ou ka vin renmen m. Non. Fanmi lan vrèman laj, li vrèman, li gen mwayen pou byen di w. M apresye sa. Mwen menm tou, mwen soti nan yon fanmi ki pa tèlman pòv, ki pa pòv osi, ke papa m genyen, manman m tou posede. Manman m se yon komèsan, papa m tou se yon komèsan, papa m travay non sèlman l fè biznis. So, mwen pa soti nan yon fanmi. Men ou konnen w atire. Mika, se pa ou sèl nèg la. Se pa ou sèl nèg la. Fason pale ke mwen tande sa w di an vre. Men la sèl choz, nou p ap jisman baze paske fanmi yo rich e fanmi yo rich. Jis mwen, mwen renmen pou m lite pou tèt mwen. Mwen renmen pou m lite pou tèt mwen, Mika. E jis sa ka rive, e menm jan ke nou te kontinye sou Facebook la, jodi a nou pa sou Facebook, m panse ke mwen renmen ke pou m travay, pou m rive avèk fòs kouraj pa m, olye ke m, menm si paran yo gen mwayen, se vre, men m pa wè sa. Ala Mika, gen pafwa m ap pale ansanm avè w sou Facebook, ke ou demontre m, ou ban m tout kè w. So, gen de reyaksyon ke ou montre m sou Facebook, m ta renmen w ta montre m, menm si w pa ta montre m plizyè, men m ta renmen w ta montre m yon reyaksyon kounye a. Kòman sa vle di? Ou ka montre m yon reyaksyon, Mika. Ou pa bloke mwen menm. Pwouve m ke ou renmen m, Mika. Reyaksyon, reyaksyon. Li ta sanble ou yon jan lwen pou ta montre m de reyaksyon ke ou montre m ke ou renmen m. Pwouve m ke ou renmen m, cheri. Ah cheri, poukisa? Mèsi cheri, sa vrèman atire m. Je t'aime mommy. Moi aussi. Se koulye a ke m pwouve ke moun mwen te rankontre sou Facebook lan, li pa t yon moun ke ki t ap ki t ap ban m manti, ki te vrèman sousye de sa. Anpil. Osi ou menm tou cheri. An pasan bebe, mwen p ap kapab rete paske mwen te di manman m ke m ap sòti, mwen pral dèyè yon bwat jeyometri pou m kapab vin rankontre ansanm avè w. Dakò cheri. Mwen te di manman m sa, so mwen p ap rete bebe. Nou pa gen pou nou wè. Se sa se sa k bon nan renmen an. Sa ka rive si ke ou pa t renmen Mika, m pa panse ou pa t ap di manman w ke ou soti w al chache yon bwat jeyometri pou te vin rankontre ansanm avè m. Mwen vrèman apresye sa. Mèsi cheri. Dakò. Ban m ban m ban m ban m mete w nan nan. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. Cheri! Ay! Cheri! Papi! Oh! Kote timoun yo? Yo te la wi. Yo gen lè kouche. M vin sot travay la. Kòman nou ye? Kòman nou pase jounen an? Nou byen wi, kòman w pase jounen an? Nou la, kòman tout bagay ye menm? Nou trè byen, gras a Dye. Kòman jounen an ye? M ap panse avè w wi, paske ni telefòn nou pa rele w. M ap panse avè nou tou men. A bon ou konnen, m te nan lari an la, telefòn mwen te dichaj, e se sa k fè m pa t ka rele nou, men m panse avè nou tou, m panse avè nou. E sa n fè nan kay la menm, sa n regle? Bon, nou la, nou byen, gras a Dye. Mezanmi, m tèlman fatige la, m tèlman fatige. M tèlman fatige depi maten. Ou pa cho? Nan lari a. Tire sa sou mwen, ban mwen tire sa sou mwen. E timoun yo, kote yo fè? Di m non, kote yo fè? Bon, Mika genlè sòt, Mika di m konsa li te gen yon bwat jewometri li t al chèche nan men yon kondisip lekòl li. M wè l poko rantre la. Love menm te la. Love genlè kouche. Kouche? Wi, li te la pase m pa wè kote l fè la. E sèvant lan, l al lakay li oubyen l ap. M te voye sèvant lan al achte bagay li te fè manje. Men m wè l poko vini. E sa k pase? E mouche a k t ap travay la, e chen yo kòman? Li pa pran swen yo ditou? Bon, m toujou ap travay nan yo, wi. Toujou ap travay nan yo? Toujou ap travay nan yo. Fòk misye travay, paske si misye pa travay, li sanm ke m ap revoke l pou m chache yon lòt moun. Se paske m pa ta vle chen yo, fòk ke l benyen yo, fòk ke l ba yo manje, fòk ke l netwaye lakou a nòmalman. Tout bagay fòk ke l fè. Bon, mwen, li genlè paske genlè l kòmanse dekouraje. Ebyen sa k pase? Paske m wè l prèske yon lè l ba yo manje, yon lè l pa ba yo manje. Bon, sitou flè yo menm, m wè l pa travay nan yo menm nan. Men sa k pase? Èske se kòb m peye l la k twò piti oubyen non? Petèt sa, li genlè wont. Jet planes in the night sky with you. Sa pa di m kòb la twò piti. Si se pou l di m kòb la twò piti, se pou m mete sou li pou m mete sou li. Se pou li fè, yon jou l fè, yon jou l pa fè. E aprè sa, nou sa m fè nan kay la menm? Sa m dwe menm? Poukisa? Paske ou konnen nan lari a, lè m vin isi, m pase nan kay la paske m etidye dezòd, yo p ap travay, yo p ap etidye, donk m konnen tout bagay. Bon, sè sa, Mika di konsa, sè nan sèvant la pa ka alèz. Sa k pase? Sa yo genyen? Li di sèvant lan ap derespekte yo. Men se Mika wi lè w pa ladan. Mika di m sèvant la ap derespekte l, men Mika genlè pa respekte sèvant lan tou pandan w pa ladan. Paske yon moun k ap travay ansanm avè m k ap rann nou sèvis, paske se yon moun menm jan avè nou li ye. Nan ka li ye a, nou menm nou te gen dwa ladan l tou, sa konprann? Lè yon sèvant, sa vle di ke ou dwe ou dwe trate yon sèvant menm jan avèk Menm jan avèk pitit ou, menm jan avèk pitit ou. Sa vle di ke fòk ou la premye dam yo. Wi, Mika, m pa la Mika, Mika genlè pa alèz ansanm ak sèvant. Non, fòk ou la premye dam yo, jisteman pou yo kapab gade sèvant lan byen. Poukisa? Paske l ap travay la, li rann nou sèvis, tout sa k te gen pou fèt la, se ou ki te fè yo. Se mwen ki te fè yo, se sèvant lan ki fè yo. Nòmal. Sa vle di Mika vle nenpòt rad li, se sèvant lan pou ta ranje yo pou li, tout afè l se sèvant lan, men li pa ka konsa. Non, non, non. Mika se demwazèl li ye. Li pa dwe konsa. Li pa dwe. Konprann, nou pa ka lage tout bagay sou kont sèvant lan. Non, non. Bon, n ap eseye pale ak Mika. Epi l avèk sèvant lan pou yo aranje yo. Non, nòmalman, pale avè l. Yo aranje yo paske m pa renmen jan l ap viv la ditou. Non, sa pa nòmal. Mwen menm m pa vrèman renmen l, m pa vrèman apresye l, e m p ap janm dakò l nan men medam yo. Konprann? M p ap janm dakò l nan men medam yo, poukisa? Paske sèvant lan li la a, bon, m panse ke tout sa k te gen pou fèt nan kay la la a. Se li menm ki fè yo. E se ou ki te dwe fè yo, men se li menm ki fè yo. Wi. Donk, fòk ke nou. Mika yon ti jan dezòd tou wi, fò nou pale ak Mika. Mika yon ti jan dezòd. Cheri mwen menm m ta bwè yon ti dlo. M gade si jwenn yon ti dlo pou mwen. Wi ok dakò cheri. Mezanmi timoun sa yo humm. Se yo pou konnen kòman yap jere yo poukisa paske. Menm dlo sèvant lan pa mete nan nebèl la non gade koze. Men mesye a mande m yon ti gout dlo m pa ka yon ti gout dlo pou m ba li gade koze non mezanmi. Kisa sèvant sa fè la nan kay sa? Tèt chaje. Sèvant sa lè ou nan kay la, li pran pòz li fè travay. Men depi ou pa la, ou sòti bon, li pa fè anyen nan kay la. Tèt chaje. Menm dlo li pa mete nan nebèl la. Tèt chaje. Cheri menm dlo m pa jwenn nan nebèl la non. Mèsi bebe, mèsi. Sèvant lan pa mete dlo nan nebèl la, li pa fè anyen. Non fòk ou di mete dlo nan nebèl la paske nan cheri dlo ou mete la pou mete nan frijidè a fòk ou mete dlo ladann. Tèt chaje. Sèvant lan lè moun la, li pran pòz lap travay. Men ou fè sa ou sòti bon. Li pran plezi, m pa konn si se dòmi lap dòmi nan kay la kisa lap fè. Non non m panse si lap travay fòk ke l travay byen. Fòk ke l travay byen, poukisa paske lap travay kou kochon. Wi, nap pale ansanm avèl yon fason paske nou konnen nou pa ka pale twò di ansanm avèl. Non, nou pa nan pale twò di avèl, men pale avèl pou l ka konprann li, ou konprann. Pale travay lap travay, lè timoun yo mete l nan bwat Nou pa oblije trete l paske se domestik lap travay, nou pa oblije trete l mal. Ou konprann? Men pale avèl, pou l konnen ke se travay lap travay, tout sa ki nesesite pou fèt yo. Pou yo fèt, wi. Fòk ke l fè yo, non. Oka ou. M ta vle al fon lage kò a. Ebyen ale non cheri, al fon poze paske ou konnen depi maten wap travay. Men nou pa nan sa pou Mwen e sèvant lan m bay sèvant lan al achte kòb, al m bal kòb pou l al achte bagay fè manje. Depi tè kounye a l poko janm vini non. Depi maten wi. Pafwa ou konnen konsa lè wè yap travay konsa se ou ou pa ka sipòte yo non. Depi maten wi. Ou pa ka sipòte yo poukisa paske pafwa lè w wè yo sot andeyò. Yo vin lavil, ou pran yo mete yo travay lakay ou, anfèt, lè w wè yo kòmanse ranmase yon ti gram, Mezanmi. epi jenn mesye nan lari a gade se flate y ap flate yo, epi pafwa yo menm yo pèdi tan, yo bliye si yo te gen travay pou yo fè. Timoun yo di yo grangou yo pa fè anyen. M ap swiv li. Mwen rete tann li veye si l ap vini, mwen m al fè lage kò m. Ale, m pran sa pou m santi m fatige, ok, mete sa la mwen. Pa pwoblèm. Bon. Chet man. Kote m pral jwenn machann sa pi bon sa mesye? M tèlman renmen fanm sa man. Chet man. Ah! Kèt! Gad yon lavi mesye. Men fanm nan menm m pa menm konnen si e mouri w ap mouri pou li mesye oh! Kèt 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 kèt. Bon, m konn sa m pral fè. M pa ka pa jwenn li non, m pa ka pa jwenn fanm nan menm paske m renmen fanm nan twòp man. Shit! Fò m jwenn manzè kanmenm, fò m jwenn manzè kanmenm. Manzè, manzè e sou katye a manzè konn vini menm. Men, kòm de pa manzè m pa wè manzè menm. M pa wè l menm menm menm, sa k ap pase konsa menm? Men, li genlè fè yon lòt, li genlè fè yon lòt nèg menn. Yon lòt nèg genlè pran l. Shit! Yon lòt nèg te mèt pran l mwen menm m ap pran, m ap pran l kanmenm. M pa ka pa jwenn li. Ah. Yè m antre. E ou menm, kòman w ye nan travay la menm? Ah pitit, nou travay la pitit se pwoblèm pitit. M pa gen okenn tan pitit. Ah, pitit. Ou byen kontan avè w? Mwen byen kontan avè m. Gen de medam nan kay sa pitit. Tout jounen san souf pitit. Ah, medam sa yo pitit se san souf li avè m. Pitit mizè a fè m pase nan kay sa. E priye m ap priye Bondye kilè m a sot nan travay sa pou m travay avè l. Bonswa mesye. Kòman nou ye? Nou byen wi. Nou anfòm? Nou anfòm gras a Dye. Bon, mwen m pa santi m tèlman vrèman anfòm. Se vre, sa w genyen? Silvouplè, yon machann sa pi bon ki konn vin vann bò isi a. Silvouplè, èske nou pa konn ki kote nan zòn nan li rete la pou mwen silvouplè? Bon, mwen m pa rekonèt li menm m pa rekonèt moun sa. E ou menm bèl madam, ou pa rekonèt li tou? M konn wè yon dam pase la men m pa konn kote l rete dirèk. Ok, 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 ok. Dakò, dakò. Dam sa m tèlman vrèman renmen dam sa men e fou m ap fou pou li, m pa ka wè dam nan. Paske w renmen yon fi ki fè w vle fou konsa M vle fou pou li, m vle fou pou li paske e li m renmen. E li m renmen. Enben ou pa konn koze avè l deja? Bon, tout, tout koze m ap koze, m wè m pa ka bon non, m pa ka, m pa ka bon. M pa konn sa k pase. M pa konn kay li, m pa konn kay li. Men si m te konn kot kay li ye, m t ap rive. M t ap rive sou li. Enben bon w ap koze ak yon moun ou pa dakò mesye ou vle fou konsa. Men cheri, men se avè l m vle, m vle fè vi m, se avè l. Enben w ap fou mesye si moun nan pa dakò. Tande, chak m dòmi m wè se li menm ki devan m. Enben mesye, sa se. Waw. Se konsa w wè, sa se. Ok, dakò, mèsi. Enben mesye w ap fou nan lari. Ok, dakò. Bat pou machin pa kraze w. Dakò, dakò. Enben bon. Se konsa pitit, m nan travay sa pitit. M ap moute desann, m pa konn kilè y ap peye m, kilè yo p ap peye m. Kilè yo p ap peye m nan travay sa. M pa konn si se jodi, si se demen, m pa konnen. Sèl Bondye ki konnen. Men depi yo byen viv ansanm avè w. Ki kote sa pitit komè yo byen viv avè m? Yo pa byen viv avè m non. Yo pa byen viv avè m. Men yo maltrete w. Men bon ti manje m pa ka manje non. Ki bay? Kote m jwenn li? M pa t ap rete nan travay sa. Ou pa ka manje. Kote m ka manje sa? Ou tande gran nèg gran nèg manman ki manje m di w m pa ka jwenn pou m manje non. La w ap travay m onèt. Ah ou bon. Lè pou w ret nan travay sa. Ah m rete konsa on lè Bondye ap fè m kite l. Ah men priye Bondye m onèt. On lè Bondye ap fè m kite l. Ba yo konsa yo.